si yo pa pran rezo sosyal la pou yo, aprè 10 an ankò, menm yon kay yo pap ka voye monte an Ayiti. Men ou menm, pa pran move enfliyans. Lè yon moun envite w nan yon biznis online, tout sa yo wè mwen te sot di la, pran yo, mete yo an pratik, mete yo nan tèt ou. Li ap bon pou nou. Wi nou kapab fè l, nou ka fè lajan sou entènèt la vre. Wi, nou kapab fè l. Jounen jodi a la, travay, ok, ban m di nou yon bagay, yè m ap gade ke yon lòt nasyon ki rele m, m pa bezwen di ki nasyon, ke yon videyo ke mwen te fè, an espanyòl m te fè li, epi l ap mande m, monchè men tèl bagay m toujou tande lòt nasyon yo ap pale de li, e pa ayisyen nan bagay sa yo tou, kijan w fè sesi, kijan w fè sela, m pa t kwè nan sa yo non, nan bagay ki rele bitcoin, m di enben e li l ye, depi w chèche w ap konnen. Li di, monchè, m vin kwè nan bagay sa, m ta renmen ou ban m plis enfòmasyon pou m kapab konnen. M wè yon videyo ou te fè sou paj Les Socialistes la. Monchè, m ta renmen pi alèz ansanm avè w pou nou kapab kominike plis. M di, wi, ou kapab. Tout moun kapab fè l nan moman la, je tout moun kòmanse ouvri. Gen milyadè ki p ap di w sa, ke se nan kriptomonè yo envesti kòb yo. Mwen menm, m klè avèk moun, m di w sa. Gen Robert Kiyosaki, misye te di konsa ke fè lajan se yon jwèt, se kòm yon jwèt li ye, lè w konn trik pou fè lajan. Ebyen, jounen jodi a m kòmanse wè l. Imajine w, si pa egzanp la mwen envesti yon ti kòb, yon 100 dola, oubyen yon 25 dola, oubyen yon 50 dola. Menm lè m kouche lakay mwen, menm lè m pa fè anyen ditou, demen maten m leve m gade, m jwenn, m ouvri telefòn mwen, m gade m wè kòb la depoze. Fè lajan yon jwèt li ye vre wi la. Ou pa kwè? Imajine w, mwen envesti 100 dola nan yon biznis. M fè yon kontra, m fè yon kontra pou, pa egzanp la, si m fè yon kontra pou 100 jou. Yo di m konsa y ap ban m 300 pousan. Sètadi ke sou 100 jou, m ap gentan, kòb y ap peye m chak jou l ap gentan rive m 300 dola. Enpi, chak jou m kouche lakay mwen, m wè yo ban m 3 dola. Chak jou yo ban m 3 dola, chak jou yo ban m 3 dola, de lendi o vandredi. Ebyen, fè lajan e kòm se yon jwèt li ye wi. Sa yo ban m nan, m tounen pran l, m tounen reenvesti l ankò. Si m te gen yon ti kòb m mete l labank, m pran l, m reenvesti l ankò paske mwen, m pa konseye pyès Ayisyen al mete kòb ou labank. Yo p ap ba w anyen mete sou li. Oke? Se yon envestisman an ven ou fè lè w mete lajan w labank. Epi m tounen pran l, mwen reenvesti l ankò. Si m te gen yon ti kòb travay mwen, m touye, tanzantan m tounen achte yon ti bagay, mwen reenvesti ankò. Epi konsa tou, ou tande ke gen moun ou wè la nan biznis an liy ki di w ke yo ap fè 75 dola chak jou, k ap fè 80 dola, k ap fè 150 dola chak jou. E konsa wi yo te kòmanse. Yo pa t kòmanse gwo non. Epi, gen moun la ou wè k ap fòse w pou w antre nan biznis an liy paske w di l konsa ke ou poko genyen, ou poko gen kòb pou w antre, moun ap fòse w, pa okipe moun sa. Tout nèg ki nan biznis an liy sa yo deja yo menm, enkli mwen menm tou, m pa pral rale kòb nan pòch mwen pou mwen enskri nan biznis an liy an, pou m peye nan biznis an liy, paske m deja gen Bitcoin, m deja gen fason pou m peye, m deja gen biznis ki ap travay pou mwen, m pran kòb sa yo, m re-envesti. Men ou menm ki poko kòmanse, moun nan li pap janm konprann ou non, l konnen bagay yo fasil pou w pran nèg jwenn kòb pou w annik peye a wi. Konprann? Se byen reflechi pou kòmanse. Eseye fè sakrifis li ye. Paske biznis an liy yo, se sakrifis. Lòt bagay ankò, tout biznis an liy se risk li ye. Pa kite okipe moun ki ap di w ke biznis sa a, li te la pi lontan, m fè l plis konfyans. Moun sa yo ki ap di w sa, se zòn de konfò ke yo ap chèche. Sa a, m pa kwè nan sa. M kwè nan pran risk. M kwè nan sòti, lage kò m, mete pye m nan dlo a pou m travèse rivyè a. Men si m ap pase arebò rivyè a toutan, ebyen, kijan m ap fè rive lòt bò larivyè a? Non. Moun ou wè ke ki ap di w ke biznis sa a m pi fè l konfyans paske li te la lontan, li te la pi avan, men tèl pwojè yo gen a lon tèm, moun sa yo se fenyan yo ye, se pèdi yo pè pèdi, y ap chache yon zòn de konfò. Moun ou wè ki ap envite w pou nan zòn, pou antre nan zòn de konfò, moun sa a, zanmi m, li pa renmen byen pou ou, ou p ap janm kapab fè efò. Men se riske, m envite w nan biznis sa a, monchè, men sa k genyen. Biznis an liy se risk li ye, pa gen youn ladan ki la pou lontan. Men sa k pase, rantre la a nan biznis sa a, sou 100 jou oubyen sou 3 mwa ou gentan fè tan kòb. Kòb w ap fè a, yo di w konsa ke depi w gentan rive 20 dola, retire l. Si pa egzanp la chak semèn ou fè 20 dola, chak semèn tou retire 20 dola w. Chak semèn retire l voye sou kont ou, chak semèn retire l. Lè l fin konplè, ou fin retire tout, si w vle re-envesti ankò, ou re-envesti yo ankò. Se sa. Men moun k ap di w ke biznis sa a pi bon pase sa, m pa vle pou moun pèdi, monchè, la a pi bon, sesi sela ba, manti. Blòf. Depi kilè moun nan te sansib pou ou konsa? Se foure pye w nan dlo a pou travèse rivyè a. Mwen menm m te foure pye m nan dlo a. E moun sa ou wè ki ap di w sa, li menm, kont bitcoin li la rèd, plen lajan sou li. Li plen lajan sou li. Enben ou menm, paske li menm lè l te fèk rantre ladan yo, e risk li te pran, li te egare menm jan ou menm ou te egare a tou, lè l te fèk rantre ladan yo. Ok? Li te egare, li pa t konprann anyen. Jounen jodi a la, l gen kont li plen bitcoin, lè l bezwen antre nan yon platfòm, lè yon nèg envesti 500 dola, l envesti 1000, 3000 dola nan biznis online, li te pran risk ke li te antre ladan. Epi ou menm tou, pran risk ou tou. Pran risk ou. Pa okipe moun an ki ap di w ke biznis sa a pi fyab, m pi fè sa a konfyans, daprè tout analiz nou fè, se isi laba. Mwen menm m ri yo mwen menm. Mwen e kote k gen dife a, mwen menm e la mwen m vle pou m travèse. M ap rive ladan l. Paske mwen m ap swiv Warren Buffett. M ap swiv Bob Proctor, Bob Proctor ki te al pran leson, ki te al pran trik nan men Thomas Edison. Kiyès ki Thomas Edison nan? Thomas Edison nan, se yon milyadè, miltimilyadè ameriken ki p ap janm genyen nan istwa. Poko janm gen yon moun nan mond lan la ki arive genyen kòb nèg sa a te genyen nan vi l. Ou tande tout moun ou tande ki ap travay yo wi. Ou tande Warren Buffett, Robert Kiyosaki, Bob Proctor, sesi laba. Nèg sa yo, ou tande ki se miltimilyadè ki ap genyen 400 milya dola, 500 milya dola, yo poko janm prèske pou rive nan kòb oubyen nan konesans Thomas Edison te genyen an. E nèg sa yo m ap swiv. Yo menm yo di w konsa ke tout bagay se gwo risk li ye. Kote ki difisil la, rantre ladan l. Biznis ou panse ke ki fasil men w ap rive ladan l, pe a, pe a, pe a, pe a, non foure kò w nan gwo dife kote ki gen gwo flanm nan. Si w bon, ou tou pase, ou tou bon. Ok? Si ou bon, ou tou bon. Mwen menm konsèy sa m genyen pou m ban nou. Swiv enfòmasyon, enfòmasyon yo ap ban nou yo. Sa ki bon yo, pran yo. Sa ki pa bon yo, rejete yo. Ok? Byen reflechi enpi kòmanse. Mèsi avèk tout moun ki ap gade videyo sa, ki ap swiv li. Mwen se Don Delson, le socialiste original. Si yon moun ou vle, ou kapab antre an kontak ansanm avèk mwen nan tout biznis mwen yo, ok? Men kijan m fè l. Lè mwen envite yon moun, mwen envite w nan youn ke w ap fè kòb pi rapid. Aprè, lè m wè ou kòmanse fè kòb, ou kòmanse di m, ah monchè, m gen 8 jou la, monchè, men tan kòb m gentan wè wi la. M di w konsa ke, monchè, se konsa bagay yo ye wi menn. E men yon lòt la ankò, analize l pou w wè si li bon. Sa w pa konprann, man poze m kesyon. Si w ann envesti, pran kòb nan sa, envesti nan sa. Oubyen si w te gen yon ti kòb ou te sere, ann lage l ladan l. Depi l rive sou tan, m tou fè w retire l. Ok? M tou fè w retire l. E konsa mwen m ye. Epi aprè, ou wè w gen yon moman la, ou gentan wè w gen, ou vin gen 5, 6, 7 biznis anliy tou wi. Menm jan avè m, menm jan a tout moun wi. Pa bliye ke mwen menm mwen fè biznis sou entènèt, mwen kwè ladan yo. Nimewo telefòn mwen se plis 569 20 95 93 73 95. Plis 569 20 93 73 95. Yon moun ou kapab rantre an kontak avèk mwen, ou kapab poze m kesyon de bagay bitcoin, de biznis an liy, kisa ki genyen, ki biznis ki pi fyab ou ta renmen antre si ou fèk ap kòmanse oubyen si ou te kòmanse yon biznis deja, swa ou te nan dropshipping, swa ou te nan Crowd One, oubyen ou te nan nenpòt lòt biznis zanmi m, vin kontinye. Vin kontinye, mwen di nou konsa ke 2021 sa mwen menm se ane siksè m li ye. Ou menm tou m ap ede w ladan l. M ap ede w. M pa bezwen lajan, lè yon, ou wè mwen menm men kijan m fonksyone, lè yon, dantan lontan lè yon moun te konn ba w, bay kèk moun achte bitcoin pou yo, moun nan toujou wè ke fò li fè yon ti monnen sou li. Fò li fè yon detwa dola. Mwen m pa nan sa. Si m achte bitcoin nan pou m di w voye, voye kòb lan yon fason pa yo konnen yo pral touche yon taks, m achte bitcoin nan pou ou, Epi, si mwen wè ke mwen fin achte l valè pou mwen achte a, si m ta wè ke ta reste yon 3 dola an bitcoin sou kont mwen, m pa ka voye l ba ou, mwen menm m voye l ba ou likid. M di w voye kont ou ban mwen, m voye 3 dola ba ou, epi rès la, 3 dola m tou kite sou kont bitcoin mwen. E konsa m ye, m pa bezwen, bon m ap, bon, ou fèk ap antre, m pa ka bezwen kraze w. M sonje gon fwa m t ap antre nan yon platfòm, m t ap antre nan yon biznis lè a m pa t gen bitcoin. Enpi, lè, non, m te gen pwoblèm pou mwen fè tranzaksyon, voye kòb la pou m achte bitcoin nan. M te kontakte yon moun ki te pou achte yon bitcoin pou mwen, ke li di m konsa pou m voye yon kòb. Lè mwen etidye l kounye a la, m vin wè ke kèt, si m te voye kòb sa, ou wè ki valè kòb moun nan t ap fè sou mwen? Lè sa a m te konn pri bitcoin nan. E a di, moun sa a fòk li fè yon 5 dola sou ou lè ou ba l achte bitcoin nan pou ou a. Ok Antouka Byen reflechi Kòmanse Pa rete dèyè tande zanmi m Rantre lè yon moun envite w ladan l moun sa se yon opòtinite moun sa ba ou men byen reflechi nan kisa w ap antre avan w kòmanse.